Bonswa avèk tout zanmi m k ap gade mwen nan lè sa. E ankò yn fwa, nou salye tout zanmi Facebook nou yo. Nou salye tout zanmi WhatsApp nou yo, zanmi Chili, zanmi Ekwatè, zanmi Ayiti, zanmi Ekwatè, zanmi Brezil, Sendomeng, Ozetazini, answi de swit. Donk, nou salye ou nan lè sa. Nou vle vin raple ou yon ti kal bagay ki tou piti. Donk, nou p ap ankò pale anpil, men nou jis pase pou nou fè yon ti kal salitasyon avè w. Kisa nou vle pote pou ou? Nou pote apremidi a yon ti kal enfòmasyon konsènan sante. Nou vle pale ou enpe de sante apremidi a. Donk, kisa lasante? Lasante ke se yon zouti ke ou bezwen pou fonksyone, pou bouje, pou avanse e pou kapab viv. Paske lasante se yon bagay ki endispansab a lavi. Y a lavi e lasante. San lasante, pa gen lavi. E san lavi, pa gen lasante. Se de bagay ki vrèman mache kòt a kòt. Alò, n ap di ou pou kisa ou kapab bezwen pou pòte sante ou, pou gen yon sante ki fyab. Pou kapab gen yon sante ki fyab, w ap bezwen fè yon tip de spò, w ap bezwen fè kò a bouje, w ap fè de mouvman, de moman an moman. Paske nan isit Chili, te gen yon zanmi ke mwen menm mwen te rekonèt avan tou, e li te konn travay isit avan. Men aprè li pa nan travay, li nan fè dè aktivite, e nan fè dè aktivite, lòt bagay, sesi, sela. Donk, e apre kèlke mwa, donk, lè li ale lopital, paske misye te vin kòmanse tèlman gwo, e li te gwo anpil. Donk, lè li ale lopital, lopital mande ke fòk li al fè espò oubyen pou li al travay. Donk, ou konn travay toutotan ke w ap fè dè mouvman, w ap fè yon mouvman, w ap fè yon ti kouri, w ap fè yon ti sote, epi w ap leve yon bagay ki yon ti jan lou. Donk, sa yo, yo bon pou sante w. Men, se pa toutotan fwa ke w ap leve dè bagay ki kapab petèt depase 25, 30 kilo pou jounen an, 40 kilo, sesi, eksetera. W ap bay, sa yo, y ap ouvè lestomak ou. La, ou p ap fè espò, ni ou pa leve yon bagay ki ka pèmèt kò a devlope, misk ou kapab devlope. Men yon fwa depi ke ou antre nan sa yo, e ou pa leve bagay ki depase 25, donk la, sa a li vrèman bon pou sante w. Donk pou rezon sa a, nou vrèman parèt pou nou kòmanse pa pale yon pe de kòman ou kapab bezwen yon sante. Donk, nan sante a, answit, nan sa ke w ap konsome, yo kapab petèt pa bon pou sante w. Pa egzanp, gen yon bagay ke anpil Ayisyen oubyen anpil moun, pa egzanp, nasyon chilyen an sitou, yo konsome sa anpil. E answit tou, gen Ayisyen ki renmen l anpil. Donk, ki se espageti. Isit nan Chili, yo rele li videyo. Videyo. Men Ayisyen an, yo rele li espageti. Pa egzanp, espageti pa mande pou w konsome twòp twòp, paske l ap vin fè ou yon ti jan twò gwo e l ap vin fè ou gra answit a ki nenpòt ti moman, a ki nenpòt 2 segond ke tansyon, li ka fè tansyon monte w paske l gra, paske l ap fè w gra, li ka rann ke tansyon monte w, li frape w atè, konsa ke l arive toufe w. Se pou rezon sa a, nou oblije pa kreye paj sa a, pou nou ti jan administre w de sa ki rele avèk kòman w kapab pòte sante w byen. Nan pòte sante byen, ki se lasante. Answit, gen sa ki rele avèk Coca-Cola. Anpil Ayisyen jwenn sa li gou, menm jan ke Chilyen yo chwazi di l rico. E li on ti jan pezibleman pou kò w, paske yn fwa ke ou bwè l, li gen yon ti, li andomaje sistèm nève w tou, paske li rann ou pa dòmi byen. E ou konnen lè ou pa dòmi byen, kisa k ka rive w? Ou pèdi yon kantite lit de san. E answit tou, li rann kò a, li otomatize kò a, la sante w rapid, rapid. Ebyen, pou w gen yon sante ki fyab, pou w gen yon sante ki onèt, ou dwe evite konsome yon pakèt seri de bagay ki pa pwobab pou w konsome. Pa egzanp, asouka, sik, ou pa ta dwe konsome sa anpil. Sèl, ou pa ta dwe konsome sa anpil. Donk, pou rezon sa, nou parèt pou nou on ti jan elaji w e di w ki jan de bagay sa yo, yo pa bon pou sante w. M panse, nan rès videyo ke n ap vini yo, n ap kapab vini avèk tout kesyon sa. Donk, n ap mande w tou, chak grenn moun ki deja ap gade tit ki sou paj sa, n ap mande w kapab abòne nou e answit pataje videyo a pou w kapab arive sove lavi e yon kantite nonb de zanmi ke ou gen sou Facebook, yon kantite nonb de zanmi ke ou gen sou WhatsApp, yon kantite nonb de frè oubyen sè ou ki itilize yon kont Facebook, oubyen yon kantite nonb de zanmi ou gen ki kreye yon paj Facebook oubyen yon gwoup Facebook. Ou kapab pataje videyo sa a, pa bliye lè ou fin aksepte videyo sa a nan men w, ou jwenn li, ou li l, ou kapab pataje l, e answit ou kapab ban nou yon like pou jis pa ankouraje nou avè sèvis ke nou ap ofri w la. Donk mèsi anpil, mwen panse ke nan lòt lè ki ap vini nan on segond, mwen nan dezyèm videyo ke nou ap vini yo, n ap on ti jan pa elaji e di ou plis ke sou sa ou kapab pa konsome e sa ou konsome kapab fè dèzefè sou kò a. Mèsi zanmi mwen, se te kamarad pa ou, Onèl.